Dèfwa nou konn wè m ap ri. So se diferan de sa nou wè a. Konn ap soufri men m pap di. E antouka se gran nèg k ap viv. Se gran nèg k ap viv, nou konnen gran nèg rete gran nèg alò. Jodi a se yon bèl dimanch wi. Bèl dimanch, se yon dimanch lajan. E se yon dimanch pou lajan gaspiye epi pou semèn ki pral kòmanse a la pou n antre lajan. Ou pa konprann non. Sa di nou menm. Depi tande se wikenn ki rive, se lajan n gaspiye. Se lajan n gaspiye epi lè semèn nan kòmanse, nou antre lajan. Paske pou depanse, fòk ou travay pou antre. Pa konsa chak wikenn ou bezwen boule lajan epi pou pap travay non, fò travay. Sa vle di, semèn mwen toujou okipe. Se sa k fè yon moun, depi w tande w ap tcheke m, pa tcheke m nan semèn nan. Kote w ap tcheke m nan wikenn nan, w ap jwenn mwen, pa tcheke m nan semèn nan, paske semèn nan se moman ke m travay, se moman m antre lajan. Se pa moman tankou m pèdi tan menm. Se pa moman m pèdi tan, ou konprann? Se moman m antre lajan, se moman m travay di. Moman m pa gen tan. Ou a konprann, fò w travay. Pou wikenn ou bèl, fò w kòmanse depi nan lendi. Kòmanse soufri nan lendi swe. Fè sa w ka fè. Pa gade sou travay w ap di travay sa, a travay sa sal. Ou wè depi w te gentan pat Ayiti, ou gon grenn bagay pou met nan tèt ou. Mwen menm fòk mwen reyisi. Men misye pale pawòl. Fò m reyisi. Te mèt t ap bale lari. Te mèt t ap fè nenpòt djòb ke ou t ap fè, ou gen yon grenn bagay pou mete nan tèt ou. Fò m reyisi. Sa anpil moun pa konnen. Anpil nan nou menm lè nou pati epi nou rive nou pran pòz nou konplekse, nou di gen travay ke n p ap fè. Fò n travay mezanmi. Se sa m di nou. Pou wikenn nou bèl, se depi nan lendi pou n kòmanse travay. Fò n travay depi nan lendi epi pou samdi, dimanch nou bèl. Ou pa konprann? Ou pa konprann? Pou samdi, dimanch ou bèl, fòk ou travay depi nan lendi. Depi nan lendi. Depi nan lendi. Alò, kiyès k ap rele m la? Depi nan lendi, alò, mezanmi, bon dimanch, m renmen nou.